Lola respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis X9 is back. Mwen back guys. M ap eskize m oprè de nou tou paske mwen te absent ces derniers temps sou chanèl la, nou pa jwenn videyo, nou pa jwenn anyen ditou. Se paske mwen te pèdi telefòn mwen, so m t ap fin regle sa avan ke m te rekòmanse avèk chanèl YouTube mwen an. Nou konnen sijè moman depi mwa sa rive se an kesyon de 14 fevriye. Nou te manke m anpil guys. Nou te manke m anpil. So, jodi a m ap fè yon ti pale sou 14 fevriye. Pou mwen menm, pou mwen menm byen sur, lanmou pa gen yon dat. Paske gen moun ki pran abitid la, yo ap mennen yon koup, yon vi de koup, yon relasyon hing hang, joure tout la sent jounen, gen de pafwa leve men sou fi, gen de pafwa fi a pa pran swen mari a, yo pa pran swen timoun yo nan kay la, epi lè 14 fevriye rive, premye moun ki fè figi l byen di, k ap bay dan di pou chokola se fi sa. Medam, gen twòp bagay ki enpòtan pou nou chita chak ane ap veye yon dat. Lanmou an ou viv li chak jou. Lanmou an pa sipoze gen yon jou pou li pou w ap try fè l pafè. Ou ka eseye fè relasyon an pafè chak jou. Pa oblije tann 14 pou w ap pran pòz fè bon ti sen, bon fanm pou w ka jwi de mesye sa, pou w ka manje chokola. Non, kòman, li pap janm gen sans. Ou ka manje chokola nenpòt jou nan ane an, gen 365 jou nan yon ane. M ka konprann yon ti jèn ki ap vini, ki tande bagay lan epi ki just rantre, ki kite kouran mennen l. Men ou pa ka jèn fanm, gen lòt bagay enpòtan pou w fè, ou still focus sou Sen Valanten, Sen Valanten. Dèfwa menm moun ki di w yo pa fete fèt sesi sela, yo pa venere sen, yo pa sesi, yo nan Sen Valanten. Y ap fè makak pou mari yo ki pa ba yo chokola oubyen ki pa ba yo nounous. Mwen, mwen twouve li fè lèd anpil. M konnen se yon fèt kòmsi like ki pa nasyonal sèlman, men gen nan nou menm ki fè l lèd. Nou pa janm eseye kòmsi eseye fè relasyon nou mache byen, epi se chak 14 pou n ap fè simagri nan figi moun. Mwen m rele l simagri paske 15 relasyon retounen menm jan l te ye a ankò. So, ou menm ki konnen ke se simagri w ap fè 14 fevriye, 13 fevriye yon relasyon w te konsa, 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 14 li gentan konsa, epi 15 li retounen konsa ankò a, stop it. Li pa bon. So guys, envite zanmi nou abone a chanèl la. Envite fanmi n, zanmi n vini sou chanèl la, kòmante, pataje. Chanèl la e pou nou li ye. Nou ka kòmante, nou ka pataje. Epi abone! Abone! And pa bliye guys, Francis 509 renmen nou gran konsa. Epi se opinyon mwen sot bay sou 14 fevriye, m pa di pèsonn dakò ansanm avè l. Mwen jis di sa m panse de yon seri de moun, le 13, epi lòt rès jou nan ane yo, relasyon yo klopi klopan, epi 14 fevriye ap eseye fè l pafè. Li pa bon konsa guys. Relasyon an, ou sipoze eseye fè l pafè chak jou Bondye mete. Epi w ap sezi wè, chak jou se yon 14 fevriye pou ou.